Gilomène. Ou pa t vin nan pwogram nan avan yè menm? M pa t di w nan pwogram, ou di m pou m al nan pwogram. Ah, monchè men, avan yè m jwenn yon ti fanm nan pwogram nan baz. Tèlman byen pase men. Byen pase baz. Sa w ap di la, mwen telefòn mwen ap vibre la papa. M wè sa ki ladan l. Ah, madanm ou k ap rele w, m gentan wè sa. Cheri. Bon m di w, m gon moun ap vin kote m la, m ap tounen wè w tande. Oh, mesye! Sa k gen la menn? Ah, mwen ap kache menn, sa k gen? Mesye, m pa konn al achte kay vwazen an menn. Vwazen an konn yon pakèt bagay ekspire menn. Sa w ye la? Yo, m sot achte yon sè de mal, mesye. Sa menm! La menn. Ah, ou konnen, nèg k ap met may. E pa m pa wè Lele menm. Lele? Ah! Atis Cheney? Ah, misye toujou desann nan baz la menm. M pa konn menm, depi w wè sa, misye ka nan baz la menm. Oh, mesye, ak ki la mesye? Oh, ou poze ou n ap byen pase papa. Kounye a n t ap pale de ou menm. Ah, papa, mwen kè m kontan menn. Yo, m al lekòl la jodi a la papa, m byen pase menn. Kòman w byen pase a? Ah, ou konnen menn, men mesye sa kraze m menn. Mèt la di menn, m pa gen baz pou m fè klas la non menn. Ah, ou pa gen baz? Ah, m pa gen, ah, kounye a nan baz la m prale menm. M pral dèyè nèg yo menm pou nèg yo al ansanm avè m menm. Mesye, yè gon lapli k tonbe, se pa ti lapli. Tout rad sou mwen mouye. Maten an m leve solèy m oblije al chofe pou rad yo sou mwen yo ka sèch. Ti kote m pase menm, m wè moun y ap mouye menm. Apa m pase yon kote menm, moun yo tèlman mouye menm, menm rad yo pa gen pou yo sòti menm. E sa fè m mal la wi menm. Mesye, nou wè sa fè n ap plede mouye konsa mesye. M kwè Christophe Colomb te dekouvri Ayiti menm. Misye fin dekouvri Ayiti menm. Misye vann tout tòl. Baba! Monchè mwen m pa nan bagay sa, m pa nan bagay sa monchè, mwen m pap pran telefòn sa nan men misye menm. Mwen m pap pran telefòn sa menm, si m ta pran telefòn sa nan men misye, misye ap pran m kòm yon gwo egare menm. Mwen m pap pran telefòn sa. A mwen m pa dakò bagay sa, m pa dakò bagay sa monchè. Yo, a ou trayi m menn, ou trayi m menn. Ou pa zanmi m vre, ou trayi m monchè, ou pran m yon telefòn, telefòn nan pa bon. Monchè telefòn nan m mete l nan chaj, li byen pran chaj vre. Men telefòn nan ou gen dwa la li midi 45, apre yon ti tan li midi 46. Gad men! On ti fanm ap ekri la menn. Yo, tout sa m fè menn, m voye mesaj ale, mesaj la pa janm ka ale non baz. Yo. Sa telefòn ou gen la menm? Ah, m pa konn sa l genyen non menn. Sèlman m wè m ap voye mesaj yo ale, mesaj yo pa janm ka ale baz. Men telefòn nan pa bon menn. Ah, ebyen bon, genlè l pa bon menn. M wè m ap voye mesaj ale, mesaj pa janm vle ale non baz. Bon m wè sa l genyen. Ah, eseye gade pou wè mwen baz. Gad menn, ah m santi m dekouraje menn. Yo, telefòn nan pa gen anyen non menn. Men rezo a ap tonbe. Oh, sa w gen w ap chache la menm? Bon, bon, Bondye rezo ap tonbe. M ap gade m wè si m pa wè l atè a la. Mesye, avè m gad sou rezo sosyo a mesye, m wè jan y ap maltrete moun yo, y ap voye moun yo vin an Ayiti mesye, kè m fè m mal pou yo wi. M ap swiv bagay sa vre menn. Yo moun yo yo depòte moun yo mesye, bagay sa fè m mal vre menn. Sa pi mal la ankò menn, moun yo pa gen viza yo pa gen paspò. Oh, nan kòman moun yo pa gen viza yo pa gen paspò a baz? M kwè w di vizaj ou se paspò w. M malad, m malad, m malad, m gen bagay k ap fè m mal anndan vant mwen, m pa ka sipòte. Ebyen di m sa w gen m al rele doktè pou ou. Oh monchè, sa w konn pwoblèm li gen? Grangou m grangou anndan vant mwen, m bezwen pou m fè operasyon pou m retire grangou, m pa janm grangou ankò. Ah mesye, avan m pran yon sou nou kren mesye, m fè 3 jou m pa konn. Ah monchè ou pa di anyen la menm. Avan m al nan anivèsè yon patnè m menn. M tèlman bwè wiski menn, m tèlman sou, pote yo pote m vini. De krenn ap pale la, mesye. Wi. Avè m pran yon sou nan yon Tampico glase. Mesye, mwen m vizite tout peyi. Mwen pa nan bagay sa misye. Misye abitye sa. Misye ap mache vann yon pakèt moun yon pakèt bagay ki pa bon. Fresh up, fresh up, fresh up, nèg fresh la. A bon m pa nan bagay sa misye. Monchè pa janm vann mwen yon move radyo pa bon baz. Monchè l pa bon, monchè l pa bon. Ou wè radyo a, ou ki dwa pran l la menm. M bloge l, ou tande moun yo ap pale, ou pa janm ka wè moun yo. Mesye, avwè gen de moun ki mouri bò dlo a baz. Kè m fè m mal anpil wi baz. Kè m fè m mal pou fanmi moun yo paske yo pèdi de moun konsa menm. Kè m tèlman fè m mal pou yo baz. Ah sa fè w konnen moun yo ap mouri konsa menn? Ou konnen e sezon siklòn baz. A vle di depi sezon siklòn nan rive menn, dlo a pral anpil moun. Avwè e konsa moun al nan dlo a wi baz mwen. Oh mesye, kòman fè moun mouri nan dlo? Oh kòman sa? Bon ti dlo se lavi, moun pa ka mouri nan dlo monchè. Baba! E tifi a ki la yo? Baz, banm di w, m vin deyò nèg pou al ede m fè yon bagay la. Monchè, yon kafe nan men m pou m fè pou li la, baz. M vin deyò pou al ede m fè sa. M gentan fout bat tomat la. Baba! Moun k ap mache di timoun demi yo pa konn fè manje a. Gade bon manje y ap fè. Kèt so menn, dat m gen randevou ansanm ak misye la menn. M pa tann misye menn, misye pa janm vini menn. E m dosye la, m pral soti, m gentan fè yon vant mwen. Oh, alò sa k gen la? Oh, sa k gen la baz mwen? Bon, dat m ap tann ou menn, ou ka chita wi baz. Bon, dat m ap tann ou menn, ou pa janm vini menn. Ah, ou konnen m te pase fè yon bagay devan. Ah, monchè, ou konnen m te di w m bezwen bon moun met nan travay la menn. Monchè, tout bagay gentan regle menn, sof ke m bezwen pou ta vin travay demen. Men, a kondisyon menn, fò w serye baz. Oh, nèg serye m ye baz. Ou kwè w pa konn pran afè moun menn? Non, depi m piti m pa janm fè bagay sa non baz. Vòlè, m pa janm konn fè bagay sa non. Nèg serye m ye. Fò w serye nan vi w baz, paske travay sa la papa, yon bon travay li ye menn, devan la papa, demen ou mèt tou vin travay ladann la baz. Sèlman ou di w serye menn. Wi menn. Oh, sa k gen la? Oh, anfòm wi baz mwen, sa k gen la? Ah, m fè m bezwen. Eh, kòman m bezwen? Yo, m bezwen men. Ou pa ka la, m lakay la ansanm avè w, yo ban m yon telefòn chaje. Bon, men m pa ka jwenn telefòn nan. E mwen avè w ki te nan kay la baz. Yo tou ban m telefòn nan. Mwen menm. Yo, yo, pa fè bagay konsa, papa. Yo, sa pa telefòn nan menm. Yo, ban m telefòn mwen, papa. Ban m telefòn mwen menm. Gade. Bon baz, bon, m kwè w di w se yon moun serye, ou pa janm konn fè sa k pa pou ou menn. Non menn, m pa vòlò non baz. On esèy n ap fè.